Fritz-Ley se pitit yon dyaspora ki trè koni sou katye popilè yo. Li te pase anpil tan deyò. Li antre ann Ayiti, li te deside ede kèk moun ki pa kapab, li te deside fè moun kado. Men, li itilize yon taktik pou l wè a kiyès l ap fè don sa? Ki jan de moun li pral fè don sa pou li? Li rive sou yon plas piblik, Fritz-Ley dezabiye l, li chanje tout rad yo, li degize l, li mete l nan eta moun fou. Ann gade sa k ap pase. Li chanje rad yo, li mete yon gwo mayo sou li, yon slip nan tèt li. Valiz ki te nan men l, li sere l yon kote sou plas lan. Medam, mesye, ann gad sa k pral pase. Men Fritz-Ley toujou gen sekirite l avè l. Sekirite a toujou ap mete kontwòl, men pèsonn pa ka wè sa. Vwala mesye, medam, mesye, nou wè Fritz-Ley ki chita sou yon plas piblik avèk yon chapo nan men l, l ap mande charite. Yon premye moun pase, li mande l, yo bouskile l. Yon dezyèm pase, li mande l, li di, O, yon jenn gason tankou w, poukisa w pa ka al travay? Poukisa e se mande w ap mache mande nan lari a? E gen travay pou valè travay ki gen, poukisa ou pa al travay pito olye se sa w vin fè sou plas piblik lan? E ou enève m wi franchman. Epi sekirite a toujou ap mete kontwòl. Men pèsonn, pèsonn pa ka wè si se pitit dyaspora. Fi a di, M ap vin enjoy mwen la, mesye a nève m la. M pa konn sa fè l pa chache travay pou l fè. Medam, mesye, bagay yo anpil. Se la pou m di nou, medam, mesye, fòk nou trè pridan, prete atansyon nan lari an. Lè nou wè yon moun, pa monte sou li nenpòt kòman. E, gon leson mwen menm m vle pote pou nou, plis ou bay nan lavi sa a, se plis w ap antre. Chak moun ki pase, Fritz-Ley eseye mande yo, pa gen yon moun ki lonje lamen ba li, paske tout moun wè l, yo tout konsidere l tankou se yon pòv. Mesye sa n ap gade la a, Fritz-Ley rele li mande l. Mesye a vrèman enève, li di monchè pa fè m bagay konsa. Nou ka remake li toke tèt Fritz-Ley. Sekirite an wè sa, sekirite a rete sere. Men pa gen pèsonn ki wè si sekirite an la, medam mesye. Vwala se ti demwazèl sa ki te vin ap pase. Lè ti demwazèl la vin ap pase, Fritz-Ley eseye mande, men ti demwazèl la te gen 25 goud nan men l pou l achte ti bonbon l, ti sirèt li. Lè Fritz-Ley mande 25 goud la, li bay Fritz-Ley 25 goud la san grate tèt. Mezanmi, ann gade kòman sa pral pase. Fritz-Ley rele sekirite a, oke, li pale ansanm avèk ti dam nan, li di ti dam nan èske w gen manman? Ti dam nan di wi l gen manman, èske l lekòl? Li di wi l lekòl. Epi Fritz-Ley voye sekirite an al pran bagay yo pou li kote li te mete yo a. Vwala medam mesye, gade kòman demwazèl lan pral soti atè an. Ti demwazèl lan san rann kont avèk kè nan men, avèk paske l renmen pataje, gade kòman li pral leve atè a. Ok, Fritz-Ley remèt li 25 goud la, pandan l ap chache yon chèk pou siyen pou demwazèl lan. Ok, nou ka remake, Fritz-Ley chanje tout rad ki sou li, e kounye a la, l ap mete rad ki te sou li yo. Ebyen, medam, mesye, bagay yo konplike, bagay yo tèt chaje. Se la pou m di nou, sispann gade moun sou aparans, paske nou tout se menm moun nan, se menm san k ap koule nan venn nou. Ou gen dwa nan pozisyon, lòt la pa nan pozisyon, men si ou genyen, ou ka ede l nan pozisyon ke w ye an. Sispann gade moun sou aparans, paske nou tout se moun, nou tout ap pase pa lanmò, e lè nou mouri, nou tout ap menm bagay la. O! Demwazèl la etone lè l wè se Fritz-Ley. Se nan menm moman sa a, Fritz-Ley ap siyen yon chèk pou l bay ti demwazèl lan ki te bay 25 goud lan, paske li di, Si demwazèl lan vin yon moun demen, l ap kapab ede lòt ki pa kapab yo tou. Oke! Medam, mesye, bagay yo konplike la. Bagay yo konplike. Medam, mesye, trè pridan, pote atansyon a sa. Li remèt demwazèl lan chèk lan. Kounye a la menm, ann gade sa l ap fè. Li mande sekirite an yon kòb ki te gen nan men l, nou pa konnen kisa l pral fè ansanm avè l, men m sanse ke, o! Sekirite an ap kontwole kòb lan. Sekirite an ap kontwole kòb lan, li bay demwazèl la kobra, medam, mesye. Patnè sa ki te pase ki te imilye Fritz lan, li di kèt mesye, ou wè lavi sa, sa k ta di sa, ou pa dwe janm imilye moun. Li di men misye entèlijan papa. Malgre sa, li kouri pral leve pral touche l, lè l wè se Fritz Ley k ap fè gwosè aksyon sa, sekirite an pa ba ou chans. Ebyen medam, mesye, leson sa a m vle w pran l pou leson sa a kapab sèvi w jiska lafen. Sispann gade moun sou aparans paske nou tout se menm moun nan. E dezyèm leson m ap pote pou ou, se plis ou pataje, plis ou bay, se plis w ap antre plis. Paske tan de fwa ou separe, se tan de fwa revni w ap miltipliye. Pa sispann pataje a sa ki pa kapab yo. Mèsi, se te yon mesaj pa Maxine G Production.